Salut à tous, Mèt Friendly Julien, jodi a 13 jiyè 2026, m gen plis enfòmasyon sou tps la pou nou. Men anvan, alò men dokiman yo, mwen m toujou rete nan transparans, men anvan ke m bay dokiman an, m bezwen fè yon mizopwen. Lòt jou, mwen fè yon videyo kote ke m di ke ni gouvènman an, ni ekip legal k ap defann tps la, yo rekonèt ke Kou Siprèm nan pa deside de kesyon konstitisyonèl la, a savwa Equal Protection Clause la, e ke yo voye l ba jij Reyes pou jij Reyes pran yon desizyon, byen ke Kou Siprèm nan li menm, li di konsa ke li estime ke se yon pozisyon trè fèb ke ekip tps la genyen pou yo ta genyen, donk li pa panse ke jij Reyes ka pran desizyon an favè de moun sa yo, ekip tps la. Mentnan, jij Reyes te bay yon delè 10 jiyè pou ke ni gouvènman an, ni ekip legal k ap defann tps la, pou yo bay yon dokiman pou di pozisyon yo. E lòt jou m te fè yon videyo kote ke mwen te di men pozisyon 2 ekip yo, kote ni gouvènman an nan dokiman konjwen ke yo soumèt, ni ekip legal tps la, yo aksepte ke Kou Siprèm nan pa defann, pa deside sou kesyon konstitisyonèl la e ke se yon tribinal enferyè, jij Reyes ki pral gen pou l pran desizyon sou sa. E yo tou, yo di tou ke claim ki baze sou konstitisyon an, li rete vivan. Mentnan, sa m pral fè pou nou, anba videyo sa a, nan kòmantè yo, mwen pral mete dokiman sa a ki montre pozisyon tou de pati yo, kote yo di ke yo rekonèt ke Kou Siprèm nan pa pran desizyon sou kesyon konstitisyonèl la. Sa vle di kesyon konstitisyonèl la se jij Reyes ki pral gen pou pran desizyon sou li. Ok? Mentnan, lè m fin fè videyo sa a, te gen anpil pale anpil, gen moun ki panse ke tps te fini, don yon avoka ki ta fè konprann ke se envante ke m envante e sa m di a, e ke li pa t gen baz, se pa yon bagay ki egziste vre. E ke tps fini, Kou Siprèm nan deside sou tout kesyon yo, e se pou sa a ke m ap mete dokiman an la a, kèlkeswa moun ki li dokiman sa a, ki pa dakò avèk sa m di a, ou mèt konnen swa ou pa gen onètete entelektyèl, oubyen se yon lòt bagay w ap regle. E m ap di nou ke afè de bay enfòmasyon a kominote a, se yon bagay ke m pran trè o serye. Chak jou moun ap rele m pou di m, Mèt Julien, se ou nou koute, nou kwè nan enfòmasyon w yo, e ke toutan w pa bay enfòmasyon, nou p ap dòmi. M konnen gen anpil moun nan kominote a ki tèlman tris, dèfwa, si yo pa tande enfòmasyon ki pou rasire yo, yo p ap dòmi. E sa m toujou fè yon efò pou m fè. Si bagay la nwa, m di l li nwa. Lè m kòmanse videyo a, m ap di w bòn nouvèl oubyen m ap di w movèz nouvèl. Si li p ap movèz nouvèl pou m di w se yon bòn nouvèl li ye. M vle fè sa avèk yon sans de responsabilite. Mentnan, e se pou sa jisteman m ap mete dokiman an la, nan kòmantè anba videyo sa a, m ap mete dokiman an pou tout moun wè kisa k ap pase nan tribinal la. Mentnan, lòt bagay ke m vle di nou, anvan m antre nan nouvèl jodi a, paske gen nouvèl jodi a sou tps tou, e m ap di nou ke depi kèlke tan, anpil avoka ap fè videyo. E jeneralman, yon avoka, kisa w konn fè, se ou pale avèk kliyan w. Ok? Ou bay kliyan w konsèy legal. Men, kounye a la, avèk medya sosyo yo, tout moun ap fè videyo. Se yon bon bagay li ye, paske enfòmasyon vin pi disponib. Men fò nou gen yon sans de responsabilite lè n ap fè l. E lè kounye a ou pran pwofil piblik sa a tou, fò nou tout konprann tou ke nou vin, antank avoka, asime yon pwofil piblik tou. E si w asime yon pwofil piblik, fòk gen de gad-fou ki mete pou pwoteje le piblik. E pou pwoteje le piblik, kiyès ki fè gad-fou sa a? Se bawo kote nou apateni an. Mwen menm m konnen ke lefèt ke m ap fè videyo, mwen ekspoze m kòm yon pèsonalite piblik, m envite tout moun, se nan bawo Florid ke m ye, nou mèt Google Friendly Julien Florida Bar pou nou wè èske Florida Bar te janm ban m sanksyon e èske yo te, e si yo te ban m sanksyon, poukisa yo te ban m sanksyon. Sa enpòtan pou nou detèmine kredibilite, etik e serye. E kèlkeswa moun k ap fè videyo yo tou, fò yo dakò pou nou menm nou kapab Google non yo avèk bawo yo apateni an, pou nou wè èske yo serye, yo kredib, èske bawo kote yo ye yo konn sanksyone yo e pou kisa yo konn sanksyone yo. Sa se pwoteksyon di piblik. Se Etazini, se konsa peyi a fonksyone. Se la m t ap rete, mentnan ann ale nan nouvèl la. Nouvèl la kisa l ye? Se ke, e se nouvèl sa a vin konfime sa m t ap pale a, ke Kou Siprèm nan pa fini avèk dosye tps la e ke gon desizyon k ap pran swa o nivo de jij Reyes oubyen o nivo de tribinal e kou dapèl de DC. Kisa k pase? Se ke gouvènman an, lè Kou Siprèm nan fin fè pran desizyon kote li di ke li rejte e tout rekèt ki pa konstitisyonèl yo, men rekèt konstitisyonèl la li voye l anba bay jij Reyes pou jij Reyes pran desizyon. E gouvènman an ale nan Kou Siprèm nan e li mande Kou Siprèm nan pou leve enjonksyon ke jij Reyes te mete a ki anpeche ke yo arete Ayisyen k sou tps e Ayisyen e pou yo arete yo pou depòte yo. Enjonksyon sa a ke jij Reyes te pran an, jiskaprezan li an vigè. Gouvènman an ale, lè Kou Siprèm nan fin pran desizyon e 25 jen an wi, gouvènman an ale, li mande pou leve enjonksyon jij Reyes la. Le 30 jen, Kou Siprèm nan rejte demann gouvènman an, ale nan website Kou Siprèm nan, sit entènèt Kou Siprèm nan, n a wè kote ke le 30 jen Kou Siprèm nan rejte l, li di ke l moot. Mentnan, jodi, kisa gouvènman an fè? Gouvènman an ale nan Kou dapèl DC, li mande Kou dapèl DC pou ke Kou dapèl la kapab kase enjonksyon ke jij Reyes te fè a. Kou dapèl la bay delè pou tout dokiman, memorandòm, tout pleading ki pou fèt nan dosye a, li te bay delè le 20 jiyè. E se sa k eksplike ke gouvènman an etann kat travay ayisyen yo ki sou tps la jisko 24, paske li panse ke posibleman li ka gon desizyon de kou dapèl DC a anvan e ozan aprè le 20. Ok? Donk se pou sa ou wè ke pa egzanp yo etann tout lòt peyi yo jisko 17, men pa Ayiti a yo etann li jisko 24. Se sa k ap jwe la a. Donk ou gen 2 bagay k ap fèt la. Ou gen jij Reyes ki la ki pou pran desizyon sou merits e kesyon an, e ou gen kou dapèl la ki pral pran desizyon pou di èske l ap leve enjonksyon ke jij Reyes te fè a. Menm si kou dapèl la leve enjonksyon ke jij Reyes te fè a, jij Reyes ap toujou gen pou l pran desizyon sou merit nan ka a. Ok? Men si yo leve enjonksyon an, pandan ke dosye a devan jij Reyes, gouvènman an ap kapab depòte moun ki sou tps, arete moun ki sou tps. Sof si jij Reyes ta vin akselere desizyon l, li pran yon desizyon rapid. Ok? E mentnan, sa pral depann de èske ekip tps la, li fè sa l te di a nan dokiman, e m mete l la anba a, li di ke li gen plan pou ke li amande posibleman, li ka amande pozisyon l quand il s'agit de claim konstitisyonèl la. Ok? Mentnan, kisa k gen jodi a? Jodi a, apre gouvènman an te mande kou dapèl DC pou ke li leve enjonksyon jij Reyes la, e moun ekip legal tps la, yo fè opozisyon a demann gouvènman an. Kisa yo di ladan l? Yo di ke tribinal la poko gen jiridiksyon. Menm jan jij Reyes poko gen jiridiksyon, tribinal la poko gen jiridiksyon. Yo di ke gouvènman an di ke li bezwen desizyon sa urgemment, li pa ka di ke li se yon ijans li ye, paske Ayisyen yo vle mete deyò a, Ayisyen yo la lontan, yo pa reprezante yon menas pou gouvènman an. Dezyèm bagay ke yo di tou, yo di ke Kou Siprèm nan li menm, li di ke li p ap voye ka a tounen bay jij Reyes anvan 32 jou. E yo di ke lè Kou Siprèm nan konn santi ijans, Kou Siprèm nan konn voye desizyon yo anvan 32 jou, li konn akselere desizyon yo, sitou pa egzanp an matyè elektoral, pa egzanp. E kòman Kou Siprèm nan fè sa jeneralman? Se yon kopi sètifye de jijman an ke l voye nan tribinal anba a, yo rele sa yon mandate nan bagay la. Donk, kisa ekip jiridik tps la di jodi a? Yo di ke sa gouvènman ap fè la a, apre ke yo fin mande Kou Siprèm nan leve enjonksyon an, Kou Siprèm nan refize fè sa le 30 jen, l ap pase akote pou l ka kontoune pwosedi Kou Siprèm nan. E sou baz sa a, yo di ke yo mande kou dapèl la pou rejte kesyon an pou 2 rezon. Premyèman, kou dapèl la poko gen jiridiksyon e yo di dezyèmman, gouvènman an pa ka montre ke l ap sibi prejidis ireparab. Donk se la li ye, se la kesyon an ye e mwen menm m ap kontinye swiv li. Sèl sa m ban nou kòm garanti, se ke enfòmasyon ke m bay yo, mwen verifye yo, mwen, kèlkeswa enfòmasyon m bay, si yon moun bezwen dokiman an, voye mande m li, m ap email nou li. E evidaman, si gen twòp demand, l ap enpe difisil, men m pa gen anyen ke m ap fè ki pa etik nan kominote sa a, paske m panse ke lè yon moun nan pozisyon pou w ka enfòme yon kominote apati de pwofesyon w, se yon bagay pou w pran o serye, tankou m pran o serye tout sa m ap fè. Se tout sa m te gen pou nou jodi a, e videyo sa trè trè enpòtan, pataje li le plis posib, e m ap mete dokiman an anba videyo a pou nou wè videyo ke m te fè lòt jou a de kisa m t ap pale. Mèsi anpil.